Gon seri de nèg, lè w tande yo di bagay sou mwen, ri. Ou konprann, just ri. Paske se yon seri de nèg ki gen pwoblèm flannè, se nèg ki vin pran mikwo nan granmoun. Kòmsi se de nèg lè y ap fè emisyon k ap abiye devan dèyè, ou konprann, ki gen foli sipèsta. Kòmsi nèg la gen foli sipèsta, epi depi l pale chak jou, se mwen. Alò, gon bagay fò n konprann, fò nèg yo fè kòb. Afè YouTube la se yon bagay ki fè kòb. Se yon machandiz m ye, ou konprann? M se yon machandiz chè, ou konprann? Dayè, depi w pale de mwen, w ap fè kòb sou YouTube, ou konprann? You understand? Se yon machandiz chè m ye, ou konprann? So, menm jan nou renmen m anpil la, konsa tou, nou gen anpil moun ki pa renmen nou. Ou konprann? Nou gen anpil moun ki jalou, ou konprann? Nou gen anpil moun ki egri, ou konprann? Men, tout moun konnen mwen, mwen m se yon atis, ou konprann? M pa janm gen lòt foli ke atis. Tout foli m se foli chante. Ou konprann? Tout lòt foli yo se vini yo vin jwenn mwen, se moun yo k chache m, e pa mwen k chache yo, ou konprann? Piske se moun yo k ap chache m, nèg yo rayi m, nèg yo vle touye m pou sa, ou konprann? Men sèl bagay, m ba nou yon grenn bagay nèg k ap pale yo. Fon ti kout al machan, al gade pou n wè. Lè nou sot machan, epi n a pale de mwen. Sispann pale de mwen pandan nou lòt bò dèyè telefòn. Al machan, gad kote m sòti, kote m rive la, epi nèg la pale de mwen. M te voye mesaj sa pou nou mesye. Bondye beni nou. Enjoy, kontinye pale de mwen, kontinye fè kòb nou. Mwen menm m ap bay moun yo konpa, m ap bay moun yo plezi. Paske Bondye voye m vin sou latè pou m vin mete lajwa nan kè tout moun, chante. Se sa m konn fè e sa m ap fè.